Mwen, m panse ke lòt bagay ke listwa d Ayiti, nou petèt, lòt defisit ke nou genyen tou, se ke nou enskri majè pati istwa d Ayiti a, li enskri nan yon sòt doralite. E, pa egzanp, gen pwofesè Linerok Pierre-Louis ki ekri yon liv, Récit médiatique et oralité, kote l ap eseye montre ke pifò fè istorik yo, mès yo, nou kite yo nan yon espès pou n ap rakonte atravè loral. Men pa vrèman gen de travay dokimante ki fèt sou yo. E jodi a la, gen yon pakèt istwa, kit se nan fanmi w, kit se sou vil la la, se rakonte pou yon nèg rakonte w li nan bouch. Pa gen pyès kote ke w ta kapab ale pou gen yon travay dokimante ki fèt sou li. Pa egzanp, gen de sous ki mitik nan peyi a. Gen de espas, gen de espas, m ta ka di, ki vle di yon pakèt bagay pou kominote yo. Gen de lakou ki vle di yon pakèt bagay pou kominote yo. Men jodi a, se rakonte pou yon ti granmoun rakonte, pou al jwenn yon ti granmoun pou l rakonte w li. Donk, pa gen yon travay de dokimantasyon ki fèt. Pa gen yon travay de dokimantasyon ekri, oral, ekri, odyo oubyen vizyèl ki fèt sou li. Se yonn nan gwo domaj ke, ki genyen, ke m panse istwa d Ayiti, istwa kominote ayisyèn yo tou, yo sibi oubyen ke yo genyen kòm feblès. Mentnan, ki vin fè ke gwo travay, gwo enpòtans ke istwa ta genyen nan enfliyanse prezan nou, enfliyanse sa nou ye kòm moun tou. Paske nou se de konstwi, e konstwi ke nou ye a, li vini apati de sa yo rakonte nou, sa nou viv, ki vin fè sa nou ye. M pa konn si w konn, pa egzanp, sa pa konn rive ke granmè w, granpè w ap rakonte w yon istwa, epi pandan l ap rakonte w la, ou fè chè de poul, epi ou santi w vin dizòm, ou santi w pa moun ke w te ye ankò apati de rakont, jis ke y ap rakonte w. Ann imajine ke menm istwa sa yo t ap rakonte w li souvan. Ebyen, li t ap pral fasone sa w ye jodi a. Donk, sa w ye a, li se sa yo rakonte w, men sa ou menm ou fè kòm eksperyans, kòm sa w viv tou. Mentnan, kòm sa nou fè, nou fè, men vrèman gwo mepri sou pase nou, ebyen, sa nou ye jodi a la, li vrèman pa reflete sa nou ta dwe ye. Ki vin fè ke kounye a, ou ta ka di enpòtans ke, jan pwofesè Edouard t ap montre sou enpòtans ke istwa ta dwe gen nan vi yon pèp, nan vi chak grenn moun k ap viv nan yon espas sosyal, li vin pa genyen pou nou. Se kòmsi li vin pa enpòtan pou nou. Ki vin fè ke n ap viv kounye a la, nou prèske, jan pwofesè Edouard t ap di ke istwa gen yon fonksyon idantitè, men èske nou konn sa nou ye? Men pa konn sa nou ye a, se gwo koze a, se defisit ki genyen nan aprantisaj istwa a, wi, ki fè ke nou pa konn sa nou ye. Men kòman m fè pa ta konn, men menm, se istwa m ki pral fè m konn sa m ye. Kòmsi depi yo wè m, ban m ba nou ti istwa pou m fini, m ap fè yon ti travay yè avèk kèlke zanmi, epi nan manyen yon pikwa, epi gen yon nèg ki di, o, ki etone, epi m di misye, rezon ki fè w etone a, se paske w pa konnen kiyès mwen ye, ou pa konnen pase m. M di l, m se pitit yon peyizan, donk, en, m pa etone de tèt mwen ke m manyen pikwa konsa, men tou, si w te konn sa m te ye, sa pa t ap etone w ke m manyen pikwa. Donk, se prèske ekwasyon ki ta vle, ka va di istwa m, idantite m se pase m nan, li prèske reyèl ke sa m ye, se sa m ye jodi a, se pase m. Donk, sou sa a, nou pa konn sa nou ye, nou pa konn sa nou ye paske nou fè yon refi kategorik sou, e kategoryèl sou pase nou.